Konsèy? Bon bagay. Rachel, m te di w non an deja. Ok. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri, yon lòt fwa m ap rele w. Dakò, bye. Ok, bòn chans. Ou menm tou. Ok, mèsi. Se pa konn ak kiyès l ap pale la non, men fè m pèdi tan non. Tonton m gen lò wi. Cheri! Vòlè cheri, vòlè! Vòlè ki bò? Zezman ap touye m. Ki kote? Kote vòlè atake m talè a? Kote w te ye? Lè m sòti la m e pa t la m te kite w nan laptop ou? Wi m te ret la wi, ou bay m al pran deyò a, m al pipi, m al, m al. W al pipi? Ah non sa se twòp. W al pipi sou la jis nan lari? M pa ka tann sa m ap pede pipi nan douch la cheri. Bravo nan lakou a vòlè fou yo. Ebyen kounya la ou sezi mwen nan repoze w. Non m pa pral poze kou, oh se m pa pral poze kou la. Tonton, rele je fè jalouzi. Cheri ann al repoze w. E sa m pa renmen avè w la e pa sa. Al e pa sa. Tonton mwen fè jalouzi. Cheri ann al repoze w. Ann ale boo. M al repoze m. Wi baby. Fò fè te a mwen wi. M ap fè l pou ou cheri. Non sa w gon chòk m al repoze m konsa. E kwè la m toujou chita. Baby konnen ke ou sot sezi. Ok pou ka repoze w. E ou menm ou poko di m kote w te ye tou non dat sa ou te sòti a. Dayè m al pipi lontan la, m al pipi lontan deyò a. Jiskaske vòlè al atake m. Baby banm di w yon pawòl. Wi. Wè, m gen pou m di w kote m te ye talè. Ah cheri, ann ale, ann ale Cheri, repoze w. ann pale sa, fò m ranje kousen yo gade. Yo pa bon menm non. Wi, men m sezi lè w chita bò sa, sa leve. Ah m pa konprann vye kousen sa yo menm non. Bon men se mwen, se mwen. Men fòk kite! Oh! Baby! Cheri! Baby! Bon! Wouyy! Tonton m rantre lakay la dife wi! Humm. Bon poukisa n te bal tout volume sa yo? Nou fè m swe! Wè anba redi m aranje bagay sa wi menn. Wop yo vak sa pa ladann ankò wè m pa fè w al nan bagay fou. Oh ya mwen chèz lan bay ou ranje cheri. Cheri non ou pa wè m chita bò sa sa leve m pral moutre w. Ou pa wè sa leve? Oh bon fò m ranje kay la nèt wi fò m achte kèk bagay met nan kay. Tout bagay nan kay isit. Oh chaje. Ebyen ann fè antre la. Ouff ann ale. Ah se fò fè te a mwen wi cheri. Map fèl bebe pa enkyete w. Yo vòlè kous mwen. Erezman m pat gen kòb ladann. Si manzè bezwen m, pa menm bezwen m, l ap enmède sante menn. Konbyen fwa m di manzè m pa enterese ansanm avè l. Tason, Tason. Oh! Patnè m, patnè m, patnè m. Sa ap fèt la menn? Ah, poze menn. Se bagay nan Ou konnen la menn. M la, m nan kay la menn. W ap fè sa k bon. Yo, m pase tcheko lakay ou, m pa jwenn ou menn. Sa k pase menm? Pase men bò bouch ou menn. Pa janm di sa w di a ankò menn. Non, se yon bagay serye. Depi w tcheke m lakay mwen ou pa jwenn mwen, se yon sèl kote ou gen pou jwenn mwen, se la. La! Ou pa ka fè sa monchè. W ap mal jwe menn. Yo, bagay sa menn, m bezwen w anpil menn. Yo, m bezwen yon grenn lendi menn, e w pou jere menn. M bezwen yon lendi baz. Jodi a pa lendi non menn. Yon fanm menn, kot sa w pa ka konprann nan menn? Kouman w pale lè w di m lendi a? Mwen m panse se bouch ou ki twonp, ki chape. Yo, m bezwen yon ti fanm ki gen bèl bak menn, ki gen bèl aryè, bèl avan. Bon bagay nèt menn. Ban m mouye gòj mwen. Ya patnè mouye menn. M kwè w gen madanm menn. Ah sa m sa pale de bagay madanm sa menn. Non monchè, ban m di w. Ki bagay, yo, fanm nan fanm kay li ye menn. Se patnè pa w. M kapab di sensèman ke m se boul grann ou. Ou se yon nèg depi lontan nou leve sou menm katye, so m konn tout sa w ap regle. Pase w vle vin fè moral mwen. Men jounen jodi a baz. M konnen w a plizyè fanm la. Oh, si se pou w di monchè, aktyèlman la, wè telefòn mwen la, e sou mòd avyon m mete l. Tèlman gen k ap anmède m. Men m pa ka rantre nan lojik pou gen madanm, pou, ah non monchè. M pa. Antouka baz, m panse w t ap jere men. M konn se patnè m ou ye men. Si se lajan w te bezwen m t ap ba w lajan. Ha? M pa gen pwoblèm lajan, m t ap ba w lajan. Men. Manou, ah. Whatever sa w te gen bezwen, w te mande m yon tenis prete, yon jeans m ta prete w li. Rad pa gen pwoblèm. Men vin mande m bagay fanm nan la monchè. Pandansetan m konnen w gen madanm. Monchè, w ap fè m nève la, kite m deplase bò kote la. Te mèt nève monchè. Si pou enève, men w enève monchè. Sa sa yo menn? Nèg la gen madanm, li olye pou l jere fwaye l menn. Konn lavi, nèg sa baz tèlman jalou, m poko janm konnen misye depi lè l fin marye a sòti avèk madanm li. Epi l dèyè lòt fanm. Sa yo jilèt yo ye vre? Franchman m pa ka konprann. M pa sou sa ankò non. Franchman m pa sou sa. Nèg jalou e an eta sa. Depi lè misye fin marye a, m bliye depi kilè m di madanm ni an bonswa. Epi li anmède m kote m li bezwen lòt fanm. M pa ka kwè se sa nou di m nan e verite men cheri a nou prale sisi pral wè. Lè w rive wa wè matant. Sa vle di pou m oblije peye yon biyè davyon pou m vin wè mizè pitit fi m nan ap pase. Se pitit ou ye cheri. Ooh Sayou sa fè m mal se menm jan Sayou si se te ou menm ki t anba men nèg sa li t ap maltrete w konsa m pa t ap dakò. Nèg sa twò jalou pou mwen. Menm li menm li pa ka al wè kouzin nan non. Ou pa ka di m ou pa ka ale frè m. Ou pa ka di m ou gason ou pa ka ale. Li pa ka. Menm, kote m pran tan m? Bon mwen menm antre m pa antre lakay yo a menm. M pa t vann spidòm Mano mwen menm. Sasou, pa kòmanse pou vin banm pwoblèm non Ayiti. Pa kòmanse non Sasou. Sa w santi la? Monchè pitit, mwen konnen depi lontan matant mwen konn tire ap chape fèy, ou konn kiyès ki matant mwen an. Cheri, ou konnen jan bagay yo ye la, m pa ta ka kite Manou nan men Spidòm konsa pou l ap fin avè l. M pral regle sa tande bee. Kòm m konnen w prese, ou pap ka rete, n ap pale nan telefòn, Dad. Ebyen pa gen pwoblèm non. Daddy, bye. Cheri, bye bye. I miss you. Miss you too babe. Bye. Se fi an fin demwazèl nèt sou mwen la wi mesye, lontan m pa wè l wi. Pita la m vin chache l la m al fè yon enjoy wi la, lontan m pa wè pitit fi m nan. Manman l resi deside rantre Ayiti, epi l rantre Ayiti nan move lè wi, nan lè pwoblèm, kowona, yon pakèt bann dezòd, yon peyi, lè sa l deside vini. Men, kòm machin mwen gen sekirite ladan li, m pral chache l la pita la, m al nan ti klèb la, n fè yon chita, lontan m pa wè l la, n ka fè yon ti pale. Kiyès sa? Manou pa la? Kòman w lage a? Sa yo, sa ki la? M pa konprann. Fè rapid, fè rapid. Pase la, pase la, pase, pase la.